Bonjou, bonswa, sa pral depan ki kote e a kilè ou pral gade videyo sa. Deja mwen diw byenveni sou chanèl Good Black B a, si w se pou premye fwa ou rive sou chanèl sa. E si w se yon abitye, mwen diw chapo ba pou ou. Videyo jodi a toutafè espesyal. Pa rapò ak zak banditis k ap ravaje peyi Dayiti, fondasyon sa nou konnen sou non Zòn Pa Fè Moun ki gen nan tèt li Frè Luckson arive deloje. Pa rapò ak bandi k ap rekipere tèritwa fondasyon an ki twouve l nan blòk Ilavwa, e se nan menm blòk sa bandi yo arive gen kontwòl nan moman n ap pale la. Aprè anpil mach Frè Luckson fè nan lari Pòtoprens avèk ka plis pase 40 timoun li yo, jounen jodi ki se lendi 21 out 2023, li te chwazi pran chemen laprès pou li t al mande Leta peyi ak moun k ap simen latwoublay nan katye popilè yo yon ti chans. Ak 40 timoun sa yo li gen ki lage nan men l nan lari ki pa vrèman an sekirite, kote l ap achte manje pou yo bwè chak jou paske lè l te nan fondasyon an daprè frè Luckson se manje li te konn fè pou yo. Pèmèt mwen envite nou al tande ansanm frè Luckson ki te pase nan Radyo Karayib akonpanye de Diaman ak Delson. Lendi, bandi ak zam ki okipe zòn Lilavwa lakòz anpil moun oblije kouri kite lakay yo. Sitiyasyon sa plis konplike toujou pou yon karantèn timoun ki te twouve yo nan lokal Fondasyon Frè Luckson, zòn pa fè moun ke Frè Luckson Jean ap dirije. Ki kote timoun sa yo ap viv kounya? Èske fondasyon an gen mwayen pou kontinye ede yo? Se sa nou pral wè maten an avèk Frè Luckson Jean ki nan estidyo ansanm avèk nou, avèk 2 mesye sa yo ki pran rezo a pou yo, Diamant epi Delson. Kòman nou ye? Bonjou Guerrier, bonjou lemond, bonjou Ayiti, e bonjou chak sipè branche. Nou anfòm, e pa lagras de Dye paske nou dòmi, nou leve. Nou anfòm malgre tou. Malgre tou, malgre tou, yes. Dakò. Djaman, kòman w ye? M anfòm paske m ap di tout moun lemond yo mèsi. Paske zòn pa fè moun, paske se Bondye k fè moun. Frè Luckson, m ap di w mèsi pou travay w ap fè a. Paske si w pa t ap tire, nou t ap jwenn kote pou nou fè wout. Ok. Delson, bonjou. Bon mwen, bonjou, kòman w ye anfòm? Mwen salye tout moun ki ap koute nou la, mwen salye tout pèp la, tout peyi a. Malgre nou nan difikilte, men nou ap kenbe, nou pap janm lage. Menm ke zòn nan abandone nou nan lari nou poko ka tounen lakay nou, men nou la nou ap swiv toujou bagay yo pa ka ret konsa. Trè byen. Frè Luckson, ou ansanm avèk nou avan n rantre nan sijè ki mennen n la, ki se sitiyasyon ensekirite ki genyen nan zòn Lilavwa, kote lokal fondasyon an ye, e ke nou oblije pran lari avèk timoun yo. M anvi mande w lide sa a pou te mete kanpe fondasyon sa a, kote l te sòti? Bon, Guerrier, lide sa li sòti aprè imilyasyon mwen fin pran nan lekòl kote m te ye, ki pa t Site Solèy, ki te Salezyen, Don Bosco, Avyasyon. E m pa t vle kite elèv yo konnen si m se nèg Site Solèy, men malchans pou mwen, yon bon jou, yo bay yon devwa lekòl la, m pa t la. Men m pa t la, se paske te gen gè lakay mwen, m pa t ka vin lekòl. Epi, le jou mwen vin lekòl la, Guerrier, y ap mande m devwa, epi m di pwofesè a m pa t la, epi l ap bay rezon, li di m bay rezon, m di se paske lakay mwen te gen gè, li egzije, li pèsiste m bay ki bò m sòti, epi m di Site Solèy. E depi lò, lè yo bay rekreyasyon, mwen m pa sòti nan rekreyasyon paske m pa gen kòb, men elèv yo pa sòti paske y ap veye m a valiz yo, paske yo konnen m sot Site Solèy. E se la, egzakteman, e la imilyasyon mwen sòti, epi m di, le jou m gen opòtinite, m ap fè yon fondasyon k ap pote non zòn. Alò, se pa Frè Luckson nan ki twò enpòtan non, men se zòn pa fè moun. Men se la a mwen vin fè yon mizik avèk Oky James. Kris konn fè moun vin sa yo pa t espere. Epi m di, bon, m p ap kite non an lage. Kòm mwen soti nan geto, ban m fè yon fondasyon ki pou travay, pa fòseman ak timoun geto, men pou antre nan geto yo. Enben, se sa a, jodi a la, nou gen fondasyon Frè Luckson Zòn pa fè moun, ki pa sèlman slogan, men ki se yon fondasyon ki gen yon òfelina kote nou retire timoun nou retire nan lari yo, se la nou mete yo. Ok. E jodi an la, ou genyen konbyen timoun? Bon, nou retire anviwon, mesye Guerrier, 280 pral nan 300 timoun nan lari. Paske gen de kategori timoun. Gen yon timoun se yon grangou ki fè l kite kay manman l. Men le jou l gen opòtinite, li ap tounen. Men gen yon lòt kategori, se, ann di se delenkans, se paske yo vle kòmsi endepandans. Men pou òfelina a, nou gen sèlman 40 timoun ki pi vilnerab yo, se yo ki nan men nou. Ok. Donk, 40 timoun ki ansanm avèk ou, donk ki te nan lokal sa a, ki nan Lilavwa. Wi. Men avan n vini sou sa k rive a, kisa ou ofri timoun sa yo, kòman ou fè pou soutni yo, pou ede yo? Bon, kesyon sa anpil moun poze l, se moun ki nan dyaspora, Guerrier, ki konprann travay mwen, ki wè travay la, epi jodi a ki di tèt yo, ba yo akonpanye m. Sa k ban m 10 dola, 20 dola, 30 dola, 50, 100, nou konplete kòb sa yo, nou achte teren, nou bati sou li, anndan Lilavwa, epi nou aktyèlman la ap konstwi yon gwo lekòl. Paske m sonje m fè yon eksperyans a timoun sa yo, lè yo te gen, lè yo te 8 nan men m, mwen mete yo lekòl, chak jou yo rele m lekòl la, yo kase tèt timoun. Pa bliye se nan lari a m pran yo, epi m di ban m konstwi yon lekòl pou yo. Bon, malerezman, lekòl la li an di a 60 pousan prèske fini. M t ap goumen la, gonfle venn mwen, kontinye mande sou Facebook pou mwen si m te ka fini lekòl sa e dans les jours à venir pou timoun yo ka antre lekòl, men malerezman tout sa yo oblije kanpe koz ensekirite a. Ok, pandan nou rive sou kesyon ensekirite a, kisa k pase menm ki fè ke jodi an ou nan lari a timoun yo? Bon, mwen nan lari a timoun yo jodi a, rezon an, m pa pral kòmsi atake yon gwoup bandi, men m ap di ensekirite a li rive sou mwen. E jan ke li rive nan chak zòn. E maten an mwen la, se pou m pale avèk chak grenn Ayisyen, kit ou te nan leta, kit ou se bandi. E m panse travay mwen menm, Frè Luckson Zòn pa fè moun ap fè nan sosyete a, li nan enterè tout Ayisyen. E li nan enterè leta, paske lè m retire yon timoun nan lari a, mwen retire l nan delenkans jivenil, se yon timoun ki kandida pou vin yon bon sitwayen nan peyi a. Li nan enterè mesye frè m yo ki soti nan geto menm jan avè m, ki gen yon zam nan men yo. Paske jodi a m gen yon pakèt timoun nan men m, m pa konn papa yo, m pa konn fanmi yo. Sa vle di, sa ka rive gen youn nan mesye sa yo, pitit yo nan men m. Sa ka rive gen youn nan mesye sa yo, kouzen yo nan men m. Sa vle di, kraze travay sa, ou pa mwen sèlman ou kraze, men ou kraze pwòp tèt pa w tou. Paske menm si pitit ou pa ta ko nan men m, men m panse kanmenm, pou yon rezon, pou yon lòt, li ka kwaze avè m. Sa vle di, se yon fason ke pou m di chak grenn moun travay sa, li nan enterè yo, Guerrier. Nou oblije nan lari avè yo, nou kite zòn nan. Nou kite zòn nan. Donk, kounye a chak timoun yo, yo nan yon espas. Aktyèlman la, nou nan yon la. Kòman n santi nou? Monchè, m santi m alèz. M santi m alèz lè m te nan lari a, m pa t. Ou pa pale fò, non. Lè m te nan lari a, yo te konn fout mwen kalòt paske yo te konn ap maltrete m. Tankou, lè m te nan lari a, m te konn ap mande pou m pote ba manman m. Ok. Alò, sa n te bezwen konnen, alò, ou santi w alèz nan fondasyon an, men jodi an la, ou pa nan lokal fondasyon an, sa vle di ou nan yon lòt kote, yon lòt espas. Wè. Donk, kanmenm, kòman ou te viv sa nan moman ou te oblije ap kite lokal fondasyon an pou al nan yon lòt kote ki pa gen menm konfò la? Paske m wè fondasyon an te bon. Travay frè Luckson t ap fè a te pi bon pou li. Paske se pa t ap tire. Yo t ap fè yon lòt fondasyon kote pou timoun yo te rete. Paske sa fè nou nan lari a la. Paske polis yo ap tire, n ap chache espas pou nou met timoun yo dòmi. Paske si nou nan otèl la, nou ka met timoun yo dòmi nan otèl 40 timoun li ye. Paske n ap pran timoun nan lari toujou, timoun ki pa gen manman, sa k pa gen papa, pou nou ede yo toujou. Si te gen fondasyon, nou t ap pran timoun nan lari toujou, ede yo toujou. Ok. Ok. Alò, Delson nou di yo pi gran. Pi gran, wi, Delson, wi. Wi, Delson, kòman ou viv dènye moman sa yo? Bon, mwen ka di, lè mwen te nan fondasyon, m te santi m alèz nèt nèt. Mwen ap dòmi sou yon kabann pou kò m, m alèz, m ap fè tout bagay mwen alèz, m ap manje alèz, m ap fè tout bagay mwen alèz nèt. Bon, kounye a, nou vin pa ka alèz nan fondasyon ankò, peyi a vin yon ti jan bay. Kote nou ap dòmi an, nou pa si tèl, nou bon, nou pa alèz nèt. Sèlman sa mwen ap mande moun yo, m ap mande moun yo pou yo pran konsyans avèk peyi a, nou ase, nou pa kapab ankò. Gen peyi w ap rive, e sèlman an Ayiti w ap wè peyi tout moun ap benyen nan san an Ayiti. Peyi a pa, peyi a vrèman konplike. Mwen ap mande tout moun ki gen zam nan men yo, ki ap travay nan peyi a, Mwen pa di nou pa fè travay nou men mezanmi nou pran konsyans. Nou fè nou pran konsyans pou peyi a mezanmi nou travay si nou ap travay nou fè yon bon bagay lè nou pa la ankò pou nou di a tèl moun te la pou yo pale de nou mwen mande moun yo pran konsyans pou tout moun tounen lakay yo pou fondasyon Frè Luckson vin ale jan l te ye a pou papa m kontinye ede moun toujou paske si peyi a ta kraze konsa papa m pa ta ede moun ankò peyi a ap vin pi mal pase li gen seri de moun papa m ap achte kay pou fè tout bagay pou yo men kounya kote n ye la papa m pap ka fè sa yo ankò pase si n te nan fondasyon n tap ka ede lòt moun fè kay pou lòt bagay men kote n ye la n pap ka fè sa ankò mwen ap mande moun yo pran anpil konsyans pou nou tounen nan fondasyon pou nou ede moun jan n te konn ede moun yo. E pa m se youn nan moun ki renmen nou anpil pa m pa ka manje l pa ka dòmi akòz de nou ki pa alèz e manman milis tou chak fwa li rete li panse ak bagay sa yo lap kriye bon moun yo vrèman pa alèz pa m kòmanse piti akoz nou pa alèz nou pa ka byen dòmi pa m se youn nan moun ki tèlman renmen nou e nou renmen pa m tou mwen ap mande moun yo pran anpil konsyans pou nou tounen lakay nou kote nou te e nou ap ede pèp la plis avantaj toujou. Trè byen. Ok. Donk Frè Luckson ou sot poze pwoblèm la, non sèlman espas pou ebèje timoun yo, men tou genyen kesyon manje pou yo chak jou ki poze pwoblèm. Wi, wi. Alò ki vrèman bay pwoblèm paske imajine w nou pa nan espas ki konfòtab. Espas kote nou ye a pa gen yon espas vre ou ka fè manje, kounye a ou oblije ap achte manje nan lari ki vin ba w yon egzijans. Epi non sèlman sa Guerrier, sa ki pi di, pi dwòl, gen timoun ki fè anemi SS nan menm. Gen timoun ki te ki te ki te fè enfeksyon deja e kounye a ki vin ka yo vin pi grav. Sa vle di mwen twouve m nan yon sitiyasyon m ap panse avèk aprè. Aprè sitiyasyon sa? Èske ka yo pa pral dejenere nan menm plis? Se vrèman dekourajan, men nou ka di nou fè Bondye konfyans. Wè. Ok. Yes. Ok, donk nan fondasyon ou gen ti gason sèlman oubyen? Non, mwen gen 7 tifi ladan yo. Ok. Wi, epi 33 ti gason. Men nan, ou gen yon ekip ki petèt byen solid avè w? Wi, mwen gen yon ekip ansanm avèk mwen. Mwen gen Djamaj, mwen gen Lekou Sonsonn, Top Ben, Kado Aloy. Se yon ekip, Pastè Benson, ki ansanm avèk mwen. San m pa bliye di, m te plase yon direktè nan sant lan tou, se te pastè Sèj, pastè ki sou chèz woulant lan, ki fè òfelina deja. Se li menm, e aktyèlman la, nou tout, nou tout nan lari, nou tout ap kriye pou n wè ki mwayen. E m kwè jodi a fè nou twazyèm jou mach nou wi, paske nou mache avan yè, nou mache yè, n ap gade pou n wè omwen kisa Leta ka di nan sa. Epi tou nou tou pwofite lanse pawòl ansanm avèk konfrè nou yo. Jodi a pou rezon pou yon lòt ki gen yon zam nan men yo, ki te ka nan men m tou. Paske fèt grandi Site Solèy, 34 katye pi gwo bidonvil, e m pa kwè gen yon katye ki te gen zam ki Site Solèy, men m fè yon chwa, e m panse chwa sa m fè a, li nan enterè tout Ayisyen. Menm si w se bandi, menm si w se leta, ou konprann, chak Ayisyen, paske retire timoun nan lari, li pa fasil non. Fè timoun sa yo vin reyentegre yo nan sosyete a, Guerrier, li pa fasil, men kounye a w ap gade travay sa a ki sou wout pou pase anba pye, ki sou wout kòmsi, bon, kounye a, timoun sa yo, lè yo tounen nan lari a, gen timoun pran nan lari a ki te konn boule kawoutchou, gen timoun ki te gentan nan siman, ki te gentan pot zam. E ou santi gen volonte la. Paske jiskaprezan, malgre jan sa ye, timoun yo pa sove. Yo pa sove. Men pa gen moun vrèman vre ki ka gen kontwòl yo la. Paske lè m pran lari avè w, m pa mare w. Ou santi sètènman timoun nan di monchè, la a bon pou mwen. Si w wè yo pa gentan sove, m pa gentan moute radyo pou m di m gen 3 timoun ki sove, sètènman ou santi gon bagay nou enjekte anndan timoun yo. E jodi a, malerezman, se di. Ok, donk san dout se si w pase la, se paske w ap chèche sipò, mwayen pou kapab ede timoun yo. Deja genyen pastè Sylvé Exantus ki mande pou pataje kontak ou avèk li. Donk, ki mwayen la, petèt n a pral solisite ekip Les Amis de Bobby pou ke yo ta kapab omwen ba w sipò. Donk n ap mande avèk tout ekip lan pou di nou kisa yo kapab fè avan menm jounal lan fini pou kapab ede timoun yo. Men kounye a, ki mwayen kominikasyon moun yo kapab rantre an kontak avè w si yo ta vle ba w? Alò, se sèlman sou WhatsApp yon moun ka rantre an kontak ansanm avè m sou nimewo sa a ki se 42 79 11 35. Si moun yo al sou paj Facebook ki gen prèske 800 000 moun k ap swiv li, y ap wè enfòmasyon yo, yo ka antre sou WhatsApp ansanm avè m. Se 42 79 11 35, yon moun ka ekri m sou WhatsApp, men menm si sa ta pran ti tan, paske anpil moun ap ekri mwen pou yo ofri m espas pou timoun yo gaye. Sa, ban m souliye l tou. Si gen moun ki wè m poko ka reponn yo, pou m resevwa, paske pa bliye, lè w nan yon sitiyasyon konsa, fò tèt ou byen plase sou zèpòl ou. M pa ka kouri pote bri al nan espas. Egzanp, yon moun ofri m yon teren Mibalè. Èske se nan sa m ye la m ka nan konstriksyon? Men m gentan kòmanse yon konstriksyon deja. M pa gen yon goud nan men m. Yon moun ki ofri m yon kay ki Vèrèt. Mèsi anpil paske nou panse ansanm avè m. Men èske m ka pot tout timoun sa yo? M pa t konn kominote a, m pa t konn kijan yo t ap viv. Kounye a pou m antre Vèrèt. Sa trè enpòtan. Epi m gen yon fanmi tou ki ansanm avè m, ki aktyèlman la ki Pòtoprens. Kounye a, voye timoun yo, kiyès ki pral ba yo asistans? Kiyès ki pral akonpanye yo? E chak moun ki nan fondasyon an, yo gen yon fanmi. M vle moun yo panse ansanm avèk sa tou. Ou konprann? Ya, paske m wè la genyen yon sitwayen, se sou Facebook lan, Gérard Romain Fondasyon, m pa konn si w te wè l, e ki di ke, ki kite nimewo telefòn li, e ki di li prè pou ba ou yon espas, men li rekonèt ke kay lan pa twò gran pase sa. Wi, mwen pale ansanm avè l, e sa k fè a 60, 70 pousan, ban m tou di sa, nou, mwen chita avèk ekip la, gen posibilite pou nou pa pran òf la. Rezon se paske si pòs la pa t poste avèk imaj kay la, li t ap pi fasil. Pa bliye n ap viv nan yon peyi ou pa konn kiyès ki renmen w, kiyès ki rayi w. Men lè imaj la poste avèk kay la, tout moun gentan wè kay la, tout moun nan zòn nan gentan konnen se nou k pral la. Pa bliye m gen Delson ki pase de prezantasyon. M gen Dyaman, sitou nan espas kote yo te li Lilavwa, m te aprann ke yo t ap frape baryè, yo t ap mande pou Delson. Ah bon? Èske kounye a w panse kòmsi m ka al nan yon kay ki gentan poste sou Facebook? Ok. Alè m vle moun yo konprann sa tou. Pa bliye, Bondye ba w entèlijans, pa gen bagay se yon vwa k pral di w non, se entèlijans. Si kay la pa t poste avèk imaj, li t ap pi fasil pou mwen. E m e zanmi an, mwen vrèman apresye òf la, e li pale ansanm avè m, men gen posiblite pou nou pa pran l. M pa vle pèsonn panse kòmsi se vi mizerab la mwen vle pou timoun yo, men timoun yo fò m pwoteje yo, fè kòmsi se pitit mwen yo ye. Ou konprann? Men n ap analize ka a toujou. Ok, ok. Ok, an atandan, Rolex Vericain avèk tout lòt ekip lan aktive, antouka ekip Les Amis de Bobby a, enjenyè Charles Benoît, petèt n a fè kontak avè w paske yo poko ekri n la, men san dout y ap genyen pou panse avèk nou. Donk ann reprann nimewo kontak yo. Ou di m se yon sèl nimewo ou genyen? Wi, se yon sèl nimewo an atandan yon moun ka ekri m sou WhatsApp. E sou WhatsApp yon moun ka jwenn mwen, se 42 79 11 35. 42 79 11 35, yon moun ka antre an kontak avè m sou WhatsApp pou kounya. 42 11. Wi, 42 79. 79. Wi. 11 35. Sou WhatsApp, wi. Sou WhatsApp. Vwala, donk, n ap pral fini, paske posiblite a n te bay li avèk frè Luckson ki te pase la avèk 2 jèn sa yo, ki yo menm fè pati de 40 lòt ki yo menm nan lokal Fondasyon Frè Luckson Zòn Pa Fè Moun nan Lilavwa ki oblije kite espas lan akòz nèg ak zam ki anvayi tout zòn sa a e jodi an la yo nan yon espas ki pa twò konfòtab piske se nan yon legliz ke yo ye. Yo genyen pwoblèm manje pou timoun yo. Donk tout moun ki vle sipòte frè Luckson fondasyon an donk yo kapab rantre an kontak avèk li nan 42 79 11 35. Se sa? Wi, se sa. Enben, n ap fini avèk yon dènye mo pou jodi a. Enben, ban mwen di w mèsi non Guerrier, paske si w ka resevwa m la, sa montre se e se sètènman apresyasyon w e pou travay la, epi ban mwen remèsye chak moun ki nan dyaspora, m p ap ka site non jodi a ki konprann enpòtans mwen menm pèsonèlman nan peyi sa. E m garanti w sa k rive la te ka dekouraje m, m te ka di tout timoun tounen, sa m te pran Kafou Ayewopò, sa m te pran Channmas, sa m te pran Petyonvil, m te ka di yo tounen. Men lè m wè yon popilasyon kanpe ansanm avè mwen, sa moutre sètènman enpòtans travay ke m ap fè nan sosyete a. M swete zanmi k ap tande m yo, ou menm ki gen zam nan men w, m se frè w, m soti nan geto men menm jan avè w, m pa yon ènmi pou ou. E sa fè jodi a, m pa vin la pou m vin lonje dwèt sou ou, men m vin di w, ban m opòtinite. Lè w wè fondasyon sa, lè w wè zòn pa fè moun nan lari a, pa tire sou nou, pa kidnape nou, paske nou se frè w e n ap fè yon travay ki nan enterè w. Mèsi lemond. Vwala. Djaman, mèsi. Djaman. Wi. Ok. Nelson. Mwen ap di tout moun mèsi poutèt yo te konekte avè nou, nou t ap tande ti emisyon sa. Jan mwen te di l talè a, mwen ap di moun yo pran anpil konsyans pou nou tounen menm kote n te ye ankò pou n ka alèz. Jan. Moun ki ap fè dezòd yo mèsi tou. Mwen pap joure, mwen pap di yo anyen men mwen di yo mèsi e sèlman Bondye ki ka di yon mo men e sèl yo ki a panse ki konn sa yo ka fè mwen men mwen priye nou an gras bay nan 23 e pa sèlman 23 paske se tout moun ki nan malsisite a mwen priye nou an gras fè pèp la yon chans. Dakò, mèsi anpil. Kenbe la, hein, mesye. Donk, nou espere vrèman genyen lòt moun ki dakò pou ba nou bourad pou nou kapab jwenn yon espas annatandan pou kapab rete avèk timoun yo. Dakò? Mèsi anpil, frè Luckson.